Mezanmi, istwa sa n ap gade a la, se yon jèn gason ki sòti lakay li. Li kite madanm li lakay, li sòti nan lari, li pral kote yon moun. Pandan l ap mache, epi l rankontre avèk yon pòv k ap mande, yon jèn gason k ap mande bò lari a. Epi jèn gason an mande l pou l fè l kado yon ti monnen pou l ka jwenn pou l manje paske li pa manje depi maten. Men etandone ke misye li menm, ti kòb li te gen nan pòch li se pou l peye kay, li oblije pa t ka bay mandyan nan kòb la, ni l pa t ka ba li ladan l, ni l pa t ka ba l tout. Alò nou konnen, volonte Bondye fèt kenenpòt jan tout kote. Pandan misye ap avanse konsa pi devan, li fin pale avèk pòv la, li di li pa gen. Epi pandan l avanse pi devan, l ap mache, li tande yon vwa k ap pale avè l. Vwa a di l pou l retounen bay mandyan tout kòb ki nan pòch li. Sa se yon kesyon de lafwa. Men, misye ap panse gen sèl ti kòb li gen nan pòch li, se pou l al peye kay. Li pa ta ka bay, li pa ta ka bay moun li. Men, misye pa t fè ridikil, li oblije tande vwa a, li oblije retounen, epi l foure men nan pòch li, li bay mandyan an tout sa ki te nan pòch li kòm lajan. Oke, apre sa l vire pou l ale, pou l kontinye wout li. L annik fè de pa, epi telefòn li sonnen. Mèt kay la rele l di l e pa l poko wè l, kiyè l ap ba l lajan kay la. Ayayay. Misye pa jwenn sa pou l di, l oblije di mèt kay la demen si Dye vle l ap vin kote l, l ap pote lajan. Bon, sa l te gen nan men l lan, l gentan bay li wi. Li pa menm konn kote l pral jwenn kòb. Men li di sa konsa, paske sa k vin nan lide l, li tou di l. Paske l pa t ka pa di anyen. Ebyen, vwala. Pandan l fin pale nan telefòn nan avèk mèt kay la, li fè yon ti avanse, li voye je l atè a, bò pye l, li wè yon anvlòp. Lè l wè anvlòp la, gon lide k di l pran l, gon lide k di l pa pran l, men li pa t gen lechwa, l oblije pran anvlòp la. Paske lè l te pase a, l pa t wè anvlòp la. Misye ap kouri. Li pa nan telefòn nan. Menm moman an, li wè anvlòp la. Li oblije bese l pran l, men misye pè, li pa ouvri l. Madanm misye se yon sèvant Bondye, alò misye oblije pran anvlòp la, li pote l bay madanm li lakay li. Lè m rive nan wout, m ta di se konsa k pase m, men mwen menm m pa ka konprann sa k ap pase m konsa. Lè la m oblije tounen jis pou m ka esplike w pwoblèm nan. Pandan m ap prale de kote mòn nan m te di w la, lè m rive nan milye wout, mwen wè yon moun k ap mande, yon pòv, k ap mande, men m di l m pa gen anyen. Pandan se te gentan konnen sèl kòb kay la te nan pòch mwen. La m di l m pa gen anyen, oke, m ale. Mwen se, m pa menm soti la rive la menm. Epi moman m tande yon vwa k ap pale, m chache anwo men m pa ka wè, sèlman m tande vwa, m pa ka di w si l anlè, si l atè, ki kote l ye. M tande yon vwa ap pale. Epi li di m pou m bay moun nan kòb la bay sa yo. Mwen m pa ni. M tande vwa kounye a m retounen, m bay moun nan kòb la, kòb la, kòb la, li vrèman vre, li remèsye m, li di Bondye ap beni l, bagay sa yo. Epi m retounen pou m kontinye fè wout mwen. Menm moman m rive yon degre, epi menm kote a, mèt kay la, telefòn mwen sone, kiyès ki rele m? Mèt kay la. Menm moman l rele m nan, m pran apèl la, m pale avè l. Kounye a li di m, li mande m kòb kay la, bagay sa yo. Alò, pandan se tan m pa konn wout, m pa ka di l anyen. M sètoblije m di l, demen si Dye vle kanmenm. Kòman n ap fè peye kòb kay la? Menm mwen m pa konnen. M di l demen si Dye vle, ok. Pandan m ap pale a, menm moman m voye je bò pye m nan, m wè yon anvlòp. Ou konnen m pa abitye pran bagay atè. Menm lè m wè l la, m yon ti jan sezi, m etone. Epi, m voye je anwo, m voye je anba, sèl pòv la m wè dèyè m nan, epi m pran kòb la kounya. Lè pou m ta, lè m voye je retounen, voye je ankò pou m kapab rele pòv la, bay sa, lè m gade m wè misye ap ale yon pa chen, yon pa chat, l ap pral, annapre m wè prut, li pete kouri. Malgre m rele l, li pa kanpe, l ale, li kontinye. Kounye a m tèlman sezi wè m pa abitye pran bagay atè, kounye a m pa menm gade anvlòp la menm, epi m di ban m retounen pou m kapab eksplike w pou w di m kòman m ka fè sa bagay sa yo. Men anvlòp la nan pòch mwen la. Ban mwen. M pa kwè m pa renmen. Moman tou, lè m gade l, m wè l make don Dedye ladan l, bagay sa yo, men wè li menm gade bagay m pa Ebyen, depi wè sa, se Bondye ki voye pou nou, cheri. M pa konn sa m ap fè avè sa, w ap gade toujou, m pa kwè m ap gen kè pou m gade bagay la. De tout fason, m gade. Men madanm nan kounye a pral ouvri anvlòp la pou yo wè kisa ki ladan l. Men anvlòp la, depi lè misye wè anvlòp la, li make don de Dieu. Mete jenou atè cheri pou nou priye. Ah, tout kòb sa? Anpil lajan moun yo jwenn nan anvlòp. Alò, Bondye fè travay li jan l vle, kote l vle, lè l vle, ak moun li vle, mezanmi. Se yon istwa, men ki ka pase nan reyalite tou. Alò nou konnen, toujou pataje ak moun ki nan bezwen. Trè enpòtan, ak moun ki nan bezwen. Toujou pataje. Epi kwè nan Bondye, nenpòt jan sa ye, l ap delivre w. Kounye a moun yo gen lajan kounye a, men y ap planifye kisa yo pral achte, kisa yo pral fè, yo di yo pral peye kay, kounye a yo pral achte sa yo gen bezwen, manje, bwè, lòt bagay yo te gen bezwen, yo gen anpil lajan ameriken. Y a pral achte tout sa yo te gen bezwen. Alò, Bondye beni moun yo poutèt li pa t fè enkredil, li te tande vwa a ki te pale avè l la. Dèfwa, se pa yon vwa w ap tande k pale avè w dirèk, men lide w ap di w fè yon bagay, lè lide w di w fè yon bagay ki pozitif, toujou fè l. Toujou fè l, depi se bagay ki bon, paske w ap toujou jwenn rekonpans nan men Bondye. Alò, kontinye fè byen toutotan w kapab. Si n renmen videyo a, m swete nou ba l yon like epi ede nou pataje l ak plis moun epi swiv nou sou YouTube epi DJ Sanon. Sou Facebook DJ Brain Production. N ap travay pou nou. Mèsi anpil pou sipò nou. Tchaw, n a wè yon lòt jou nan lòt videyo. DJ Brain Production. Baww!